Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Bonswa tout moun. Bonswa tout fanatik Marcos nou, men lò kijan nou ye sa k ap fèt. E mwen salye tout moun ki pral gade videyo sa. E se yon reyèl plezi pou nou ansanm avèk ou aprè midi a. Jodi a la ki se 8 fevriye 2026, se yon reyèl plezi pou nou ansanm avèk ou. Nou tounen ankò avèk yon videyo. Maten an mwen pa t fè videyo paske mwen pa t disponib pou videyo fanatik yo. Sa k fè nou pa t fè videyo maten an? Ebyen nan lè sa fanatik yo nou moute avèk videyo sa. E si nèg yo pa fè magouy, si nèg yo pa fè magouy nan videyo sa, nou pral fè koze, nou pral vin ak bagay. Paske daprè de analiz ke nou fè, pral gen koze. E premye sa m ap di w, pa rate yon ti kras nan videyo sa silvouplè. Tande videyo sa de kòmansman jouska finisman. Apre sa, ou pral di si w te konnen. Demen se lè pa nou ap pase, lè w al repase videyo a, ou pral wè gen pawòl ou pa t tande, ou pral di, chet, mesye, si m te konnen m te gade tout wi. E pa Marcos Numelo. Se pran tout tan w pou swiv Marcos Numelo. Pran tout tan w pou gade videyo. Pran tout tan w pou fè tout sa w gen pou fè nan paj sa. Pa bliye, ou menm ki bezwen jwe bòlèt, ou gen pou kontakte Papa Dap Lotri. Papa Dap Lotri, e li pou kontakte pou jwe bòlèt. E pa bliye, e se sèl kote ki ba w bonis, lè w fèk rantre, lè w fèk jwe nan men l. Lè w fèk jwe nan men l, l ap fè w kado yon bonis. Si w jwe yon maksimòm de 100 dola, w ap gen bonis de 20 dola. E toutan de 100 dola a desann, bonis lan ap desann tou. M kwè nou konn sa l ye deja. Kontakte Papa Dap Lotri nan 786 274 64 49. 786 274 64 47. Se la pou kontakte Papa Dap Lotri pou rete an kontak avè n, pou al fè koze epi pou al touche kòb ou san grate tèt. San grate tèt. E ou menm ki bezwen fè pati gwoup Marcos Numelo a, pati team nan, ou gen pou kontakte m nan +1 849 847 29 65, 847 849 847 29 65. E si w byen gade, m ap ba ou l dèyè a, wè l, men li. E li menm ki nan ekran dèyè m nan. Kontakte Marcos Numelo. Fè pati team nan. E alò nou konn sa deja. N ap mande lè w fèk tonbe sou videyo sa, pataje videyo a pou nou. Kite yon grenn like. E si w potko abòne avèk paj la, ann tou abòne avè l yon fwa pou pa pèdi anyen. Da kontinye. M pa vle apwopo di, kèt, on lè m te tonbe sou paj mesye sa wi. On lè m te tonbe sou paj mesye sa, men si w te tou abòne avè l, tout koze mesye sa fè w ap fè l ansanm avè l. Daprè de analiz nou, premye grenn boul n ap monte avè l aswè a l rele 68. Premye grenn boul n ap monte avè l aswè a, daprè analiz nou, li rele 68. Analiz nou di nou konsa 68 pa ka dòmi deyò. 68 pa ka dòmi deyò, daprè de analiz nou, fè nou konnen 68 se yon gwo, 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 gwo bout tonton boul li ye. E nou sipoze jwe 68 fanatik yo. Lè 68 pase pou l te sòti deja, l pa sòti. Nou bezwen 68 nan F la epi nan N nan. Yes. 68 nou bezwen nan Florida oubyen nan New York. E la nou bezwen. E daprè de analiz nou, li ta sipoze monte aswè a. Pa gen anyen garanti. Sa se senple, se senpman se yon analiz. Se yon gran kalkil. Pa gen anyen garanti. Ou ka fè 50, 60 lo. Ou ka fè maryaj ansanm avèk nou. Pa gen anyen garanti. E ou menm k ap fè, nou mèt tann, tann mwen fin bay boul yo, m pral di nou ki tèt loto, ki chif pou nou mete pou nou fè 3 chif avèk boul sa yo. Nou gen dezyèm boul n ap pase avè l, e daprè analiz nou, 84 sòti, m kwè 15 fè 2 premye lo, 2 dezyèm lo dij, n ap tann 18. 15, 84 pa janm sòti. Pou 15 sòti, pou 18 pa sòti dèyè l. Si w vle konprann, w a konprann. Si w vle konprann, w a konprann. Epi, twazyèm grenn boul nou gen, n ap ba w, n ap tou ba w 36. E 36, 36, 36, 36. Ki se imaj 18. Ou wè m ba w 18 e m ba w 36 mete dèyè l. M pa bezwen di w anyen. Ki vle di sa, m pa bezwen pale anpil avè w, w ap gentan wè paske boul sa fò. Daprè analiz nou, boul sa di l pa ka dòmi deyò. Klè. Epi nou gen 2 grenn boul a soutni, ki se 87 60. 87 60. Aswè la m gen tèt loto m pral lage nan gwoup mwen, sa fè m pap ka di nou chak boul ak chak tèt loto pa yo. Men yon sèl bagay, n ap fè tèt loto an 3, an 6. Chwazi tèt loto w an 3, an 6, epi wa di Malcos Numero te di w sa. Ann fè maryaj. Marye 15 pa 60. Marye 36 pa 60. Marye 36 pa 60. Epi pou nou fini, marye 87 pa 63. 87 pa 63. E nou se Malcos Numero. E pa bliye kontakte Papa Dap Lottery pou jwe bòlèt ou, pou ka touche alèz. Lè w jwenn nan men Papa Dap Lottery, e depi w genyen deja l ap tou kale w kòb ou sou plas. Pa gen afè m pa t gen kòb, m pa t sesi, m pa t sela, m pa t lòt bò. Rapid ou sipoze touche rapid, e kontakte l epi fè fich ou. E si w bezwen fè pati gwoup mwen an, kontakte m nan +1 849 847 29 65. +1 849 847 29 65. Alò nou konn sa lè deja, bye bye tout moun, a la prochèn. E Marcos Numero. Bye bye. Pa bliye, aswè la tout moun al pran chans ou nan bòlèt. Tout moun al pran chans ou nan. M pap di w anyen, m pap di w anyen, m pap di w anyen, m pap fòse w. M pap fòse w. Bye bye tout moun.